Talè, se pa ou menm sa? Wi. E pa ou menm sa? M te dwe ap mache di m vòlò kabrit. Kisa w genyen? M ap chèche w nan tout raje. Ou pran kouzen m, ou pran kouzen m, l ap ba w fanm. L ap ba w fanm, kounya vin bat. Vin bat. Mwen m vle konnen mwen menm. M ap fout touye w kanmenm kòm se matlo m ou ye. M ap touye w kanmenm. M ap jwenn avè w tande, m ap jwenn avè w. Sa m fè w la la m poko fè w anyen. M ap jwenn avè w. Gad men, yon pipi vin kenbe m la. Kyèt! Wouuuy! Li gen rad. Ah, ok. Shit! Sa k te chita la menm? Yon pakèt bagay gaye. Nan la menm, si pa t gen fanm nan kay sa, kòman l t ap ye? Bondye fè m te la. M pa ka fè plis ke sa mwen menm. Si yon moun te vin la, m kanmenm yo t ap resevwa moun sa. Ouf. E kòman w te la? Kòman w te konn si w pa chita la? Wè nan bagay sa la, ou wè nan kay la, m prèske kòm mwen kòmanse pa konnen kòman m nan kay la ankò. Sa k te mennen w isi a? M pa konprann ou. Talè, sa k pase? Ou granmoun nan oubyen timoun? Yo pou mande. Talè, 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 ok, ok. Ta sanble ke sa m wè a oubyen tou, m genlè mal wè l. Kisa l ye la? De kisa w ap pale? Ey, Elon, nèg ou li oubyen nèg ou li ye? Talè, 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 talè. Dènyèman m t ap pale ansanm avè w, m te pwopoze w sa, kisa w te di m? Ey, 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 ey! Kisa w te di m? Oh, Jezi! Kòman m rele w, manman? Kòman sa? M t ap pale ansanm avè w, m te di w m pa dakò, ou menm ou di m. Ey! Sa nèg yo ap di a e vre. Kisa w te di m? Kisa w te vle m fè? Kisa w te di m? Ah! A di, jan m t ap bay blag avè w la, ou menm, ou menm ou gentan pran l serye. Blag? Oh mwen manman. Ki blag m t ap fè ansanm avè w? Ta fè vale nan tout kò mwen. Men kòman m fè pou m pa wè sa pou m al ladan l non, okontrè ou te di m sa pa anyen. M te di sa pa anyen. Ou te di m m ka fè l, e pa sa w te di m? Lè m t ap pale ansanm avè w la, e blag m t ap fè ansanm avè w? Kounya, olye w koute tèt ou, mwen, kounya se ki t ap ranse avè mwen. Tande, tande, tande. Sa w vin di m la? Mal tire M pa konprann sa w vin di m. De tout fason, afè bagay, afè bagay, Eldon, Eldon, m pa konprann ou. Sou kiyès w fè kòlè konsa? Sou ou. An fè bagay kòmsi Eldon, Eldon se nèg, Eldon se nèg. E pou di m vire, e pou di m vire pou ban m baton. Eldon se nèg. Vire pou di m vire pou ban m baton. E se Eldon, e nèg fò Eldon ye wi. Eldon e nèg fò li ye wi. Lè m te di w sa, kisa w te di m? Ok, alezi, m te di w, m te di w wi, ou gentan, ou gentan. Enben, sa w vin di m nan? Ou gentan foure Eldon. Hey! Sa w vin, enben w ap bat mwen. Met ajenou pou bat mwen, se sa? Ou genlè bliye se mwen ki fò. Talè, dènyèman ou di m konsa oh m vin nan kay la pou m vin gade. Ou genlè wè, kounya, kounya. Talè, talè, talè. Chita, se mwen k ap pale ansanm avè w la. Talè, talè, eskize mwen. Talè, ou son gate ras, ou son gate ras. Talè, kisa nou gen la? Eldon se nèg li. Hey! Ah! Sa m te wè a, ou te wè l tou? Talè, chita la m pale avè w. Talè, ban m di w yon ti bagay. Non, ou pa gen dwa rele nan tèt li. Ban m di w yon ti bagay. Ou pa konn sa Eldon ye pou? E pa Marvens w ap pale? M tande Eldon e nèg ou li ye. M ap bay. Ban m di w yon ti bagay, tande. Ou p ap sot kote w soti pou vin gate pitit mwen nan kay la, tande. Se matant ou ye alò li menm. Pandan l matant li an, l ap fè w dous tou, pa vre? Men m pran, m pran nan zogo. An, ou te wè sa k pase? Ou te wè sa m te wè anndan? Kiyès k ap pale ansanm avè w? Non, m tande diskisyon sa. Kiyès ki t ap pale ansanm avè w? Kiyès ki t ap pale ansanm avè m? Ou vin jwenn mwen w ap pale avè m. Sa pou di pa blag nou t ap bay. Ou jwenn mwen w ap pale. Jan m te wè l anndan e blag nou t ap bay? M ap pale a pitit mwen, mwen. Lè m parèt anndan, jan m wè yo a. E pa avè w y ap pale tou non, ou ki ta vin poze l kesyon an. Men apa m pran nan vye bout kay m nan. M pran nan vye bout kay la. Epi tou ki pwovok voye w la? M te kwè w pa t la. M ap pale a pitit mwen, ou pa menm konn sa n ap pale, se pa blag n ap bay ou menm. Men non, M pa konprann menm, m pa konprann. Ebyen m ka koz avè w tou. Kòman sa? M ka koz avè w tou. Talè, sa tou sa l t ap di m yo se reyalite. Kòman l fè pa reyalite? Mwen menm m te wè, m te wè. M te wè, m te wè. Sa m renmen avè w la wi. Fout tripotay konsa. Se pa tripotay li ye, sa m te wè a mwen menm m te wè l mwen menm. Sa m te wè a mwen menm m te wè l. Èske ou t ap pale avè w? Kòman w fè pa t ap pale avè m? Avè w t ap pale? M tande sa m t ap pale avè w la wi. Ou tande men sa. M tande avèk Eldon. Èske m te enkli nan sa k t ap pale a? Eldon se newo Eldon ye. Èske m te enkli nan sa k t ap pale a? Eldon se newo li ye. Se newo li ye. Gad kisa k pase w la? Sa k pase w la? Sa k pase w la? Kyèt men. Pa bay Marvens sa. Men kounya Marvens ap fè m pwomès. M konn sa m pral fè pou misye. Olye pou misye alèz avè m menn e de ti jèn nou ye bagay sa yo. Pou misye ta yon bon ti bòpè konsa misye. Misye ap n ap bay ti blag nou ansanm, pran ti plezi nou ansanm. Men kounya men misye vle anfas mwen poutèt fanm menn. Dayè m gentan renmen fanm nan. Misye mèt fè tout sa l fè m pap bay vag. Antouka la yon sèl bagay Bondye fè pou mwen la. M jwenn yon ti kòb atè. Kisa kisa m ta sipoze fè ak kòb sa menm? Ah ok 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 ok. M gen yon plan. M konn kisa m pral fè. M pral achte yon kay. Depi m achte yon kay, m retire manzè anba bouch li. Li pap ka pou l pale tenten ankò. E jan m wè bagay sa ye la, misye ka touye m nan kay la. Ala bagay se lè w ap fè byen pou moun. Yo just pran nèg la, mennen l nan kay la, men l soti pou bat mwen poutèt fanm nan menm. Antouka, bagay sa kòmanse dwòl pou mwen la, se kay la m mache la, depi m mache kay lan la, tout bagay plat, m jere tout bagay nèt la. E sa m ta fè kèt. Kite m fè yon vire la. Apre sa, m al fè yon chanje, m al chanje m lakay la, apre sa pou m ka gade kisa m ka fè m al achte yon kay la menm. Kisa k pase w? Sa k pase w? Lage ti nèg la. Lage li! Chita. Epi ou menm e ti sè m ou ye. E ti sè m ou ye ou pa gen dwa, ou pa gen dwa ap di m tripotay. Ou pa gen dwa ap di m tripotay. Tout sa yo menm ki fè sa yo menm. Ou pa gen dwa ap di l tripotay. Ou pa gen dwa ap di l tripotay. Ou tande sa m di w la? Ou pa gen dwa ap di l tripotay. Ou pa gen dwa ap di l tripotay. Ou pa gen dwa. Ki dwa pou ap leve moun sou mwen konsa? Jezi wè gade. Ayy. Men nan vye bout kay mwen gade sa k ap pase m nan nan vye bout kay mwen gade sa k ap pase m ayy m tonbe sou seli. Nan vye bout kay mwen nan vye bout kay mwen gade sa k ap pase m. Wè bagay wè bagay yo malgre sa l renmen frè l li leve m li mete m chita mèsi. Tout sa yo tripotay ap mete w la wi. Mezanmi mezanmi malgre sa m ale m pati. Nou konn sa k pase kòm mwen. E ou menm m poko fin ansanm avè w non m poko fin avè w. M fin avè l m al tire ti bèf la. Kòm jan m ap gade la. Ou pran wòl granmoun bay ou menm. Men, m ap poze tèt mwen kesyon tankou, tout fwa w ap pase ou tande yo ta di w, yo ta tande y ap di w, on granmoun. Deyò! Wè? M pa ka tande w la ankò, deyò! Fò m di w, si m sòti w ap fè kèk jou pa wè m paske, paske mwen menm, mwen menm afè, afè, wè, pran, wè, wè bri w ap ban m pou nèg wa. Èske w wè bri w ap ban m pou nèg wa? Deyò, pa vre? Pa gen pwoblèm. Rete a Edon. Al di, Edon, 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 nèg pou l ap fè w dous, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, non, m ale. Ou mete m deyò. Pa gen pwoblèm. Kyèt. Kisa m pran la mesye? Tout sa e li k fè sa, m ap pale ansanm avè l, li gentan ap monte vokal li sou e se li k te voye m al pran l. Sa k tiye m nan m gentan abitye ansanm avè l e m p ap ka kite l touye m.